Bann Ayisyen santi kaka. Se avè nou m vin pale la. Men nou, m twouve nou mechan anpil wi. Nou kriminèl anpil wi. Bon, yo te di Ayisyen kriminèl, m pa t janm ko wè sa non. Se kounye a la m wè nou. Kaka vrèman. Apa nou ranje kò nou, nou fè konminezon, nou touye Jovenel vre? Nou touye Jovenel pou pouvwa, nou touye Jovenel pou lajan. Men nou menm Ayisyen, nou sanwont. Bann malpwòpte sa yo fè tout lemond antye ap gade chawony y ap fè. Tout lemond antye ap gade kaka y ap fè. Nou pa wont menm? Nou pa wont menm bann malpwòpte? Nou pa wont nan figi moun? Epi kaka yo chita la, y ap gade moun nan je. Malpwòpte sa yo, apa se yon pakèt bann kak, tonnè boule m m regrèt m te ayisyen. M regrèt franchman, pito e te yon lòt kote m te sòti m pa t ayisyen, kaka sa yo. Bann malpwòpte yo nou ranje kò nou touye Jovenel vre. Mezanmi, kèlkeswa nou pa ta renmen yon moun, m pa di vrèman vre sou gouvènman nan gen anpil krim ki fèt se vre. Men na chonje se ayisyen son sanl ye se men koman nou fè menm koman nou santi nou bann kriminèl bann vòlè bann chat koman nou santi nou poutèt pouvwa poutèt lajan nou jwenn mwayen nou bay mesye a vre nou tiye mesye a nou krible mesye a vrèman vre nou kriblel avèk bal nou kraze tout zo mesye a vre gade de malpwòpte mezanmi. Bon kaka sa yo kote yo soti kote nasyon sa soti nasyon kaka k rele ayisyen an kote nou soti bann malpwòpte an nou jwenn mwayen nou touye mesye a vre nou jwenn mwayen nou touyel vre alò se sèl sa nou ka pote kòm solisyon pou lemond antye ap gade nou bann vòlè bann chat Bann malpwòpte, bann kaka, bann santi kaka. E sa nou ka pote? Se solisyon sa nou ka pote pou lemond antye ap gade nou kòm yon ti peyi k ap fè krim konsa? Menm pwòp prezidan nou, nou touye, nou touye timoun piti, nou touye jèn timoun, nou pa gen anyen ke nou pa fè? Mezanmi, m santi m reyèlman te atriste anpil lè m ap gade pou m wè nou krible Jovenel kareman nou menm Ayisyen, nou chap manje chen. Lè fini, n ale non sèlman nou fè sa, nou pran nonm manman nou nan Colombia kote l soti a, nou chache nonm manman nou, nou antre nan peyi a, pakèt nonm manman nou nou pran pou vin jwenn mwayen pou vin detwi mesye a nan peyi li kote l ye a. Mezanmi menm si jovenel pat jovenel pa gouvènman jovenel la m pa kache di w m pat happy pou li menm m pat renmen pou l te sou pouvwa paske twòp moun tap mouri sou non l vrèman vre m te fè yon videyo m pat janm vle t renmen jovenel lè l sou pouvwa men mezanmi Se sanparèy nou l ye pou nou jwenn mwayen pou nou kraze zo mesye a konsa, nou manje dènye moun, nou manje jèn timoun, nou manje timoun, nou manje pil timoun yo, nou fin avè yo. Menm yon atis mwen ki te konn banm bon, ki banm bon ti mizik mwen m te konn danse pou m gouye, nou te soti la pou nou te tiye l lòtrejou la, se gras Bondye ki fè yo pa tiye Rutshelle. Lè yo manke Rutshelle, yo manje frè l, nou tout se nou k ap fè sa. Lè fini nou jwenn mwayen nou touye prezidan an vrèman vre. Bann kolangyèt manman nou bann chawony. Nou jwenn mwayen nou touye nou touye Jovenel vre. Nou kraze zo mesye a vre. Le mond antye ap gade chawony nou fè yo wi. Nou santi nou byen. Lè nou fè gwosè koze sa nou fè gwosè krim sa. A tou sa m tande yon pakèt bann pil kaka k kanpe k ap di wi Jovenel te sipoze mouri. Men nou sanwont. Je nou chèch bann malpwòpte. Je nou chèch. Bann kaka je nou chèch. Je nou chèch! Bann santi kaka, je nou chèch! Pou nou detwi yon prezidan sou yon pouvwa konsa, lakay li nal tiye l, je nou chèch bann malpwòpte! Je nou chèch! Paske m pat panse si se te konsa ayisyen te ye vrèman vre. M fèt nan nasyon nou an vre men m pat konnen e te konsa nou te ye. M pat konnen si nou te kriminèl konsa. Paske m sonje grann mwen te toujou di konsa, Ayisyen konn abitye ap tiye prezidan, men sa se bagay, se pa sou jenerasyon m nan. M pa t konn tande bagay sa, se grann mwen ki te di sa, nou abitye koupe tèt yo deja, mete yo sou tèt bayonèt kon di grann mwen konn di, nou te konn mete yo sou tèt bayonèt ap flannen avèk yo, fè manifestasyon avèk yo. Kounye a nou jwenn mwayen, nou tiye mesye a, ou konnen m sezi m wont pou nou. Epi figi yo byen di, yo byen chèch, y ap gade moun nan je wi. N ap gade moun nan je wi bann malpwòpte. E sa sèl sa sèlman m t ap di nou. Bann kaka. N a toujou kontinye moun touye moun toujou. Kounye a, e pou yo mare nou, mare tout grenn nou, prije grenn nou, menm jan avèk yon zo rense. E pou yo nou pran nou tout vòlè sa yo. Ni nonm manman nou nou t al chache lòt bò a. Ni nou menm, se pou yo prije grenn nou, fò ta di e lè y ap prije zo rensi nan vyann. Gyèt manman nou. Se te yon plèzi. Abòne m yo, abòne avèk chanèl la, share videyo a avèk yon zanmi nou, avèk yon fanmi nou. Se te yon plèzi, pase yon bon moman.